Yannick. Ou pale, ou pale. Nou menm, kontraktyèl, difisil, n ap mande entegrasyon nou nan administrasyon piblik lan, peye nou lajan nou epi nome nou. Menm jan nou wè tout pwofesè ki nome yo la, yo menm k ap reklame revandikasyon, k ap reklame kat de debi, ogmantasyon, ajisteman, ki fè nou menm, kontraktyèl Pronexi-Go, nou gen pwoblèm pa nou, se entegrasyon nan administrasyon piblik lan, peye nou lajan nou yo, epi nome nou. Konbyen tan ou genyen pou travay? De pwofesè nou mande, gen medam sekretè yo, yo pa jwenn bagay nou bezwen pou yo, gen chofè yo, e tout moun nan sistèm edikatif la. Lòt sa ankò nou t ap reklame, nou bezwen kredi PAM nan, yo pa bay li pou 6 mwa sèlman, ke yo ka elaji l swa 1 an oubyen 2 zan. Lè sa yon pwofesè, yon moun ki nan sistèm edikatif la, li kapab wè l, se sa n ap mande. Paske dezòd sa, nou bezwen al travay, lè sa, e lan lekòl leta nou t ap ye lè sa, leta fè dezòd. M ta renmen minis Augustin konnen ke edikasyon pa Tropicana. Edikasyon pa Tropicana, ke li fè sa pou l fè a, bay ti kat debi a, nimewo 1, ajisteman, lè fini lòt bagay. Dakò, mèsi. Ok, maten an. Wi, antanke pwofesè, nou pa parèt enkonsyan, se pa paske nou enkonsyan ki fè ke nou konstate sa fè yon semèn depi nou fèmen, nou fèmen di biwo direksyon depatmantal edikasyon nan depatman Grandans. Donk, nou fèmen BDS, lekòl nasyonal yo pa fonksyone. Maten an, nou konstate yon pakèt timoun ki bezwen premye enstriksyon, lekòl prive yo, yo pa fonksyone maten an, se paske nou menm nou pa enkonsyan, nou vle pou lekòl la fonksyone, nou vle pou tout timoun nan klas, pou tout pwofesè nan klas, se sa k fè maten an nou debake la ankò, pou nou kapab mande minis edikasyon nasyonal la, pou mande KPT a, pou mande finans, pou yo kapab pran konsyans, timoun yo, pwofesè yo, paran yo pa ka soufri ankò, fòk yon desizyon nòmal, yon desizyon rapid ki pran pou ke lekòl kapab refonksyone. Men, toutotan ke nou pa jwenn kat debi, nou pa nome tout pwofesè la, sibvansyone, nou pa gen ajisteman, nou pa genyen kat, nou pa gen asirans OFACMA, sa vle di pwofesè a malad nan Grandans, ki ka al lopital nòmalman, nou pa. Si se yon andikap ki anpeche sa fèt, fòk yo kapab brize l epi pou bagay la fonksyone. Nou gen fon pou sa, gen fon FNE a pou sa. E nou kanpe, nou kanpe devan tout fon. Donk sa se yon bagay, se pa avètisman nou ye jiska prezan, nou pase nan faz de. Pale non. Ok, nou menm, anseyan ki nan depatman Grandans, n ap di, nou deyò, nou deyò pou bon. Ane sa a, nou p ap rantre nan sal de klas san ke nou pa jwenn ajisteman salè, nou pa jwenn kat debi, nou pa jwenn nominasyon. Nou pa jwenn nominasyon. E nou ap mande pou Leta nome tout pwofesè ki nan sal de klas, sitou sibvansyone yo, e direktè lekòl yo tou ki poko nome, ki se ap jwe yon wòl de direktè AI, nou mande pou yo nome tout pwofesè sa yo. Toutotan tout sa n mande yo, yo pa satisfè a revandikasyon nou, nou p ap rantre nan klas. Ane sa a, nou sèmante 7 fwa, 77 fwa, 7 fwa. Toutotan revandikasyon nou pa satisfè, nou p ap rantre nan sal de klas. Ane sa, ane sa, nou sèmante 7 fwa. Ane sa, ane sa, nou sèmante 7 fwa. Jisteman, ti kat debi a, nominasyon, pa fè detounen nan klas nou. Ane sa, ane sa, nou sèmante 7 fwa. Ane sa, ane sa, nou sèmante 7 fwa. Jisteman, ti kat debi a, nominasyon, pa fè detounen nan klas nou. Ane sa, ane sa, nou sèmante 7 fwa. Monchè, jodi a la, mwen menm pèsonèlman, m ta dwe al travay. Lefè ke Leta pa janm pran responsablite l, blofè a, Mesye Maniga, te di li pral fè yon bagay pou pwofesè, li pa janm ba li. Lè n fè grèv lan fen ane, yo di n pa gen pitisyon monte. La, Leta di n e la pou n vin travay, n ap fè l mwa janvye a la. Si yo pa reponn nou an fevriye, nou pral nan lekòl yo, nou pral ale, èske w konprann nou sa? E poutèt sa, nou mobilize. Nou bezwen ti kat la tou. Aprè ti kat la, nou bezwen ogmantasyon pou yo ka reponn nou. Men sou enjistis, nou bezwen ogmantasyon, nou bezwen ti kat, epi tou kredi yo di fanm nan, omwen, pwofesè a kapab ban nou l pou 2 zan. Nou sipeye elèv yo, nou konprann yo, nou trete yo. Bagay la ki vire tèt anba la, nan konplèks administratif, medam, mesye, jan nou ap gade la, sanble moun ki manje gè panyòl, pwofesè yo menm ki vrèman e pa ka tann ankò, e jan nou ap gade a la, yo avèk pankad an men, e yo ap mande ajisteman salè, ok, e nou ap gade kòman sa ye la, ok. Yo menm ki jije bon, yo menm antanke pwofesè, yo menm antanke direktè, yo menm k ap bay edikasyon, yo menm k ap bay konesans, e se pa yo menm ki pou rive nan eta deplorab sa a, e pa yo menm ki pou rive nan sitiyasyon difisil sa a. Se rezon an ki fè majorite yo la yo pran lari la a nan konplèks la, vire konplèks la tèt anba pou yo kapab egzakteman fè revandikasyon yo pase. Donk, m ap mande nou pataje, like epi kòmante zanmi telespektatè, telespektatris Ranfò Grandans Enfo lakay yo. Se yon enstitisyon ki gen yon ansanm de privilèj sosyo, nou menm anndan sistèm edikatif la, nou pa gen anyen kòm privilèj. Twa gran bezwen ke nou bezwen. N ap mande gouvèneman an pou ke ajisteman salè a, avèk kat debi a, avèk nominasyon, toutotan ke yo pa reponn avèk 3 gran bezwen sa yo, pa gen anyen k ap fè n tounen nan sal de klas. Mèsi, jounalis. Bagay la, mezanmi, li ekstrèmeman difisil la, jan nou ap gade egzakteman nan konplèks administratif pwofesè.